Nan videyo sa, m pral montre nou kòman pou dès le début pou nou òganize. Pou nou ka òganize dès le début nan recherche d'emploi nou avèk nan itilizasyon kont Google nou epi pou tout dokiman n ap gen pou nou kreye pandan dèzane, dèzane, dèzane. Kreye dosye a mezi ke n ap kreye kontni. N ap kreye CV, lettre de motivation, n ap fè recherche d'emploi et tout ça. Nou bezwen ka kategorize tout dokiman ke nou genyen yo. Nou ale sou google.com, nou ale sou kont nou, nou mete mot d'utilisateur, nom d'utilisateur nou, avèk modpas nou. Answit, nou vini nan 9 pwen sa yo ki gen aplikasyon Google yo ladan an. Men aplikasyon Google yo, nou wè, aplikasyon Google. N ap chèche Drive, se yon disk virtuel ke tout moun ki itilize Gmail genyen. Donk, ou ka vini nan Drive la, ke se apati de telefòn selilè, ke se apati de yon òdinatè. Ou vini nan Drive. Epi, nou kreye yon dosye. Nou pa prale dirèkteman al kreye dokiman yo, kwake nou ka fè l tou. Men, si nou fè li, se pou toutswit apre nou fin kreye dokiman, pou nou mete li nan dosye pou l ale a. Nou wè jan tou sa òdone? Pa gen dezòd la. Alò, nouvo. E premyè opsyon nan meni an, se yon desen la, yon ikon dosye ke li ye. Avèk yon siy plis ladan li. Pa konvansyon sou Google, depi nou wè siy plis, nou ka kreye yon nouvo tip de dosye, pa egzanp, oubyen de mo nou wè akote a. Donk, men imaj dosye a, men mo dosye a, men plis la, nou ka kreye yon nouvo dosye. Alò, dosye, nou pral ba l yon tit. An nou rele li, an mete yon non an premye. Paske lè n ap chèche nan Google Drive, n ap chèche pa non, pa mo kle a, pa yon non. Alò, non nou ta ka mete se anplwa oubyen job. An mete anplwa. E si nou vle pli ta kreye petèt plizyè tip de dosye anplwa, n ap mete anplwa konsa, epi n ap mete recherche en 2022. Kreye. Men dosye an kreye la kounye a. Sa se yon fason nou te ka kreye dosye a. Lòt fason an, nou te ka fè yon klik dwa kèlke pa nan espas vid la, epi nou klike sou nouvo dosye, epi nou ba l yon non. N ap anile l paske nou deja kreye dosye ke nou te vle a. Se konsa nou kreye dosye nan Drive.